Baby, m ap vini. Mwen gen yon... Mwen gade. Bebe, mwen gen yon reyinyon ki vrèman enpòtan. Ban m di w, ou poko janm gen nouvèl jenòm nan? Kiyès? Sa k t ap enstale kamera yo. Paske, m kwaze ansanm avèk zanmi w lan. Kiyès? Mika? Wi. Li di m konsa li pa okouran de anyen, se jenòm nan k ap regle tout bagay. Magali, se menm li menm wi ki mete ansanm avèk jenòm nan. Yo vòlè kòb la. Kisa? Yo, kijan w ye pitit fi m? Ou anfòm? M anfòm wi papa, e ou menm? Ah, m anfòm men, menm lè gen kèk bagay ki pa fè m plezi, m anfòm kanmenm. De quoi il s'agit papa? Bon, sensèman m pa t janm atann ke a sa ke m te wè a. De sipriz yo. Premyèman, m pa t janm atann ke w t ap fè Wally vin lakay mwen. E dezyèmman ke foto ke w montre m nan, m pa t vrèman atann a sipriz sa ditou. E sa vin montre m ke ou renmen Wally. E m pa ka anpeche w jwi lanmou w ansanm avèk Wally. Men sèl sa m ka di w, pitit fi m, fè anpil atansyon, fè anpil pridans. Bon, m pa ka di w pa al ansent paske m pa konnen nan ki jan de relasyon w ansanm avè l, men fòk ou fè anpil pridans. Ok ma chérie, m renmen w anpil, m pa ta renmen lavi w pase mal. Si w wè m enkyè konsa pou ou, ap pale nan tèt ou, se paske m vle yon vi miyò pou ou menm cheri. Ou konprann? M konprann papa. Donk mèsi pou konsèy lan. Men. M ka di, gras avèk ou menm, Anfen, nou jwenn solisyon nou t ap chèche ak tout pwoblèm ke nou te jwenn nan relasyon nou. E sa k bèl la, nou menm rive kote nou pa t menm espere a. Ou konnen, jan ke papa Meyou yon ti jan bay pwoblèm, pa gen pwoblèm avèk manman l. Ebyen kounye a, mwen rive anndan kay Meyou avèk fasilite. Sa w di m nan Waly? M vrèman kontan. Se youn nan bagay m panse ki pa t ap fasil pou te fèt, men nan klendèy, se kòmsi m wè tout rèv yo vin reyalite. E fanm yo di w wi Waly, fanm yo di w nou gen teknik. Franchman. Si n pa t bagay plan sa Waly, ou pa t ap janm ka rantre kay Miyou non. Non, ou mèt di sa fò. Paske se gras ak sa lè Miyou di m, m di ah, fò ta jwenn yon ti bagay anplis pou mete. Paske prèv la. Fòk li tanjib pou lè ke wap montre manman li pou misye ka gen kè sote e sesi. Yo, e lè misye parèt, misye vle pou l pran m epi li di, atansyon! La fin moute. M pa ba w manti, se vre ke lè l parèt.